Oh! Sa e pa frè Sandji? Men li. Chak tan n ap pale frè Sandji, plizyè fwa n ap pale y. Legliz la, depi w wè y ap jwe kibòd la, la li rete la sèl mizisyen. Nou mèt ap lapriyè, li menm li p ap lapriyè. Li p ap lapriyè paske mizisyen an sèlman, ou mèt ap lapriyè, w ap chache Bondye, li se fè ti kout mizik la, pou l pran levanjil la o serye, li pa janm vle. Kounye a men, èske pa Satan pa antre nan ou la? Se ou ki ba Satan bò. Mezanmi, kounye a la m pral oblije al kote gran pastè a, lòt sèvant sèvitè yo pou m kay di yo sa, pou n wè kòman n ka ede frè Sondji nan lapriyè paske Bondye a gran, li tou pwisan. Mesye, antoulèka m ap rive kote gran pastè yo pou nou ka fon lapriyè, pou nou ka envite frè Sondji nan lapriyè, pou nou ka leve l devan Bondye, pou Bondye ka di yon mo pou frè Sondji. Frè Sondji fou mesye. Bon, sa nèg sa ap di la? E pa l ap di m fou? Li genlè pi fou pase m wi. Ou konnen nou la, nou la, n ape kenbe. E di non, m wè w kanpe nou sou, m wè w kanpe nou sou wout nou. Nou ta pase, m wè w kanpe nou. Ou gon pawòl pou di nou? Di nou non. Silvouplè, nou pa konnen ti patnè k rele Sondji. Ebyen, enfòmasyon n ap mache bay nan zòn nan. Sondji, mwen m konnen se yon vye chen dèyè k rele Sondji. Ki Sondji? Frè Sondji. Sa se vye tenten an nou konn wè nan kafou a tou wi. Ki vye frè levanjil nou te fè fou a kounye a pou sa l kanpe n sou. Se pou sa m konnen e fi a kanpe nou sou wout nou la frè. M pa kanpe non. Non se frè m li ye, mwen te jis, li te jis ap preche levanjil nan katye a. Mwen te. Nou pa bezwen konn afè levanjil sa w ap di nou an madanm. Bagay konsa pa konsène nou. Anperè. Antouka lè w wè nou nan wout nou pa kanpe nou pou kenenpòt malpwòpte ankò. Mwen konnen se yon ti chen dèyè k rele Sondji, frè Sondji. De kisa l ap pale nou la menm? E gade pa mande nou fòmasyon sa yo ankò tande. Anperè poze, kalme son anperè. Gen de fòmasyon lè w wè nou madanm pa kanpe nou pou mande nou enfòmasyon sa yo ankò tande. Nou twò sou moun anpil wi. Ap vin kanpe nou sou wout nou ap vin mande nou enfòmasyon. Ou fè fanm lan fou a? Madanm, sa fè lontan m anvi pou nou fè ti pale sa. M ap tande w wi. Ti pale sa nou pral fè a se konsènan ti bway la, ti pitit nou an. De kisa w vle pale? Ou konnen son ti bway m renmen anpil. Se sèl li m gen e m renmen l anpil. Mwen menm tou, ou konnen m renmen l. M renmen l anpil. Wè lè l te malad la, konnen w pa t konnen jan sa te touche kè m. Li pa t janm ba w pwoblèm paske w te konn ap joure m pou li. Paske m t ap chèche yon wout ki te vrèman, ki t ap bon pou li, ki t ap nan sans li, ki t ap nan sans nou tout nan kay la. Ou pa t janm eseye konprann sa. Non, pou jiskaprezan la, m pa ka di w si se Bondye oubyen si se lwa yo. Paske lwa yo itil nou anpil madanm mwen wi. Lwa de kisa? Pito w pale yon sèl bagay ki enpòtan, sèl Bondye wi. W ap pale m de lwa. Lwa de kisa? Ok. Si lwa te bon, e pa ou menm ki t ap jwenn li non. Ok. Ban m di w, madanm, ou wè, ti bway la se yon ti bway mwen renmen anpil. Sa vle di, nou pa ka kite ti bway la leve parese. Al voye ti bway la lekòl, chak jou l pral kenbe yon liv nan men l, l ap parese. Oh, ou kòmanse ap mal pati. L ap parese. Ban m di w. Ou pa panse se inik bagay ou ka fè pou li dèske w mete l lekòl? Lè timoun ou lekòl, li ka kanpe devan piblik, li ka defann tèt li. Kòm ou konprann, si l an danje, si w an danje oubyen si l an danje, kòm ou konprann lè se sekle l ap sekle. E sèl jaden l ap konnen wi, kisa l pral di? E sèl pawòl sal li pral repete. Kounye a madanm, on jounen, on jounen sekle 150 dola, 150 dola! Li ka bout li. Imajine w! M fè yon jounen, l fè yon jounen. Sa bay 300 dola, madanm. Li ka bouke 150 dola chak jou. Bonswa frè pam yo kòman nou ye? Trè byen sè Taïcha, e pou ou kòman lòt fanmi yo ye? Nou pa wè menm non depi lotrejou. Ou konnen frè pam avèk Jezi mwen trè byen, men sof ke m gen yon bagay ki pèmèt mwen pa alèz. Pou nou menm nou trè byen gras a Dye, bon nap lite ou konnen avèk Jezi depi ke ou la yon moun wap viv sa vle di ke depi ke ou gen Bondye tout bagay ou paka pa byen. Aprè sa bon ou sot di yon bagay la wi ki yon ti jan etone m ou di ou gen yon bagay kap domine w, ou ka eksplike nou? Pou m byen di w, Ou konnen frè Sandy te toujou avèk nou, nou soti lòt bò a, nou vin isit. Malgre nou te toujou ap di l ke zòn nan danjere, li pa t janm pran sa pou ka. Pandan m ap pase talè la, m wè frè Sandy yon kote, li fou, ap ranmase zèb, ranmase fatra, sa tèlman fè m mal. Oh! Sa w di m la sè Taïcha, se yon bagay ke m vrèman pa ka konprann. Depi kilè sa fèt? Sa fè lontan vrèman vre m pa wè frè Sandy. Frè Sondji m pa al nan legliz yo, m pa al nan sèvis la. Men, depi kilè sa fèt? Kibò w wè frè Sondji? Yo te di m frè a byen nòmal legliz la, l ap jwi, l ap jwi pou Letènèl. Bon, kòman sa k pase menm? Bon, souvan ou konnen, bon, souvan mizisyen yo lè y ap jwe, yo toujou plis kwè nan jwe a ke adore Bondye, ke met Bondye an premye. Yo toujou mete mizik la an premye nan vi yo. Se vre paske Bondye di se jwe pou li, jwe avèk son ki bay bon son. Se vre m dakò sa, men paske Bondye di tou, lè ke w ap jwe a, imedyatman gen anpil mizisyen, pandan ke moun y ap chante, epi mizisyen yo kanpe chante a, mizisyen an kontinye ap jwe malgre tout moun ap lapriyè. Bon, byen petèt li ka se sa, li ka se paske l manke sou lapriyè, men lesansyèl sa ke n konnen, imedyatman, si se malfektè oubyen sof, m pa konn kisa ki fè l fou, men m panse ke se malfektè oubyen sa vle di ke lemonn ka plis atire pou fè sa. Si se yon bagay natirèl, m panse ke li pap ka aji. Men si se malfektè, m panse ke li deja, sa n deja reyisi l avèk sekou Bondye. Men sof ke m t ap swete nou planifye yon jou pou n ka al chèche l, priye ansanm avè l, jis pou nou wè kisa Bondye ka fè, paske Bondye se yon granmoun, li tou, li fè sa l vle lè l vle, li fè sa l pito, jis nou t ap eseye priye pou n wè èske l ap geri. M t ap swete nou met sa an chaj, jis pou n ka pran frè Sondy, pou nou ka ede l nan sitiyasyon sa ke li ye a. Ebyen ok sè, pa gen pwoblèm paske E m panse ke se sa li ye menm, paske lè ke nou yonn pa lòt e ke lè yonn gen yon pwoblèm tou, paske Bondye di nou yonn pote chay pou lòt. N ap planifye yon jou pou n ka ba l lapriyè avèk frè a, paske se anlè a la n ta prale kote lòt sè a, n ta pral wè l, m panse ke pandan ke kote avè nou la li byen bon. M panse ke n ap planifye jou a pou nou kapab al lapriyè ansanm avè l, epi pou pouvwa Bondye kapab manifeste, epi pou Bondye, pou misye kapab jwenn liberasyon. Ou pa tè, ban m di w, se pa tè, se pa bèf, se pa kabrit ou pral kite pou timoun nan ki enpòtan pou li. Sof ke sa w ba l nan tèt li an, se li menm ki pou li. Madanm, ban m di w madanm, wè mwen nan tan pa m, lè papa m t ap leve m, li te annik ban m yon wou, epi m konbat lavi a madanm, jounen jodi a m la. Jiskaprezan se wou a k nan men m. M ka eseye konprann sa, se wou a k nan men w. Pandansetan, jan w leve a, m ka eseye konprann fason granmoun ou leve w la, ou p ap janm asepte wè byen pou li. W ap toujou wè se sekle, se mache al fè djòb pou moun, se li menm ki enpòtan. Men inikman ou mete timoun nan lekòl, l ap konn kòman pou l defann tèt li demen. Ok, lè l al lekòl la, sa l ap itil li? Li pral pale a Joe kòman? Joe Biden nan, li pral pale avè l? Cheri, se pa sa ki enpòtan. Ok, eseye peye lekòl la pou li, epi w ap wè kòman tout bagay ap dewoule demen si Dye vle. Mwen, ou pale avè m, m poko asèpte non. M ka kòmanse peye, m pa fini ankò wi. Ebyen cheri, m pa gen pwoblèm. Depi w kòmanse, mwen m ap fini. Antanke manmi Rèy. Bon, madanm nou pa ka chita la nan pale anpil sèlman. Men, sèlman m vin la m pa wè ti bway la. M pral fè yon ti sekle la paske jaden an zèb pran l. Men si l te la l t ap ede m men kòm li pa la, ban m al fè yon jounen, ban m al fè yon ti sekle la, m panse lè m vini n a pale plis. E lè m vini fò m jwenn li. Li pa la, l al nan repetisyon, ebyen oke. E w k pou di m repetisyon kisa? Mwen m pa nan repetisyon. E ou m wi k repetisyon m. Sa ka rive. Hey Bondye! M santi m pa kapab ankò. Malgre tout sa m, tout efò m fè a mesye a, li pa janm eseye konprann mwen. Jezi m santi m pa kapab ankò. Jezi! Jis voye benediksyon nan kay la non Senyè pou nou viv alèz. M santi m, hey! Bon m al fè yon bagay pou li paske m santi m pa kapab ankò. Sa ka fèt menn? Poze. M pa ka kontwole w menm non. Ebyen w konnen menn. Nou poze menn. Sa k regle menn? Poze. poze, man. Mwen m pa janm gen kontwòl sou beton an, man. Monchè, mwen te fè yon ti sòti, man, mwen te rive Pòtoprens akoz konnen gen kèk papye m ap regle, m gen pou m pati bay sa yo. Sa k regle menm, sa w fè? Ah, ou konnen, man, bagay bòkò a pa ban m tan, man, kounye a m ap travay, man. Bagay bòkò. E moun sa l ye, kote lòt ti malfektè sal parèy ou a? Ou panse l mouri la, wi? Kòman l pa mouri an? Ou wè, depi w wè moun k ap fè bagay sal e malfektè l sipoze mouri menn. Ou pa kab di bagay sa, se menm jan tou m te m alèz avè w, ou vle di konsa m sipoze mouri tou? M pa di sa non, m pa di sa. Ann kite dosye sa. An nou pale non. Monchè m gen pou m pati menn, m gen pou m pati. Bon wè etan m ap pale avè w la, jodi a la se dènye jou m isi. E nan ki peyi ou gen pou. Mwen pa gen sa m di w, depi m di w m ap pati m ap pati. Epi m konn kiyès ou ye, se espre m fè ki fè m di w sa. Espre m fè wi. W ap pati, on trèt ou ye. Kòman trèt m ye a? On trèt ou ye, m pa ka la avè w nan zòn nan. Pou w ap pati, nan ou konnen se mwen k ap dirije zòn nan pou di w ap pati ou pa di m anyen. Menm se yon kout chandèl m fè pou ou, m fè w rive an byen. Se ou k ap voye m pati. M granmoun menn. Trèt ou ye. Pa fè m tenten konsa, pa fè m tenten konsa. Trèt ou ye. Si m ap pati, m pa ka kòmsi di w sa davans. Ou p ap regle papye pou mwen. Ban m di w yon bagay. Si ke m di w konsa e mwen k ap dirije zòn nan, w pa di m sa w ap pati. W ap dirije zòn kisa? E chèf ou ye? Bon, si m vle m fè pati kò la pa pati, m fò, m fò, m devye w, m fò pa pati. Se espre m fè menm ki fè m di w sa, paske m konn kiyès ou ye yon fason pou m ka tire w pi byen.